Bonswa tout moun, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou maten an pou nou kapab pote pou ou yon ti rezime nan kesyon zafè Festival entèkiltirèl Drapo dèyè fwontyè ki te reyalize nan Casablanca, espesyalman nan plas Bicentenario ki chita kò l nan Casablanca. E dezyèm edisyon Festival Bandera Detrás de la Frontera nan komemorasyon fèt drapo nou peyi Dayiti ki te reyalize dimanch 18 me a. Ebyen, kite m di nou, se yon aktivite pratikman ki te pwodui oubyen ki te reyalize pa radyo Ann Pale Atis, se Big Somor epi Gaby Cuenta, Ankay Artes Escénica, epi ki te jwe, ki te kolabore avèk municipalidad oubyen mairie de Casablanca, epi li te patwone pa oubyen finanse pa Ministè de la Culture et Patrimoine. Aktivite sa a, li te vrèman, nan kòmansman, aktivite yo te vrèman parèt un peu nwa, paske te genyen premyèman lokal kote ke pou l te fèt, ebyen li pa t rive fèt nan lokal la. Dezyèmman, nou te oblije vin chanje lye kote l te pral fèt lan. Se te Kilpwe, e de Kilpwe nou vin Casablanca. Nan dat dimanch lan, nan semèn avan dimanch lan, kite nou di w te gen anpil fistrasyon, sitou avèk kesyon tanperati, jan ke klima a li menm li te bay ke lapli pral tonbe trè fò, ebyen, ki te kòmanse ap vrèman enkyete ekip òganizatè a nan aktivite kiltirèl sa. Ebyen, motivasyon kèk moun anndan komite a te pral deside di vle ou pa, ebyen, fòk aktivite a fèt, li te vote pou l fèt paske gen kèk moun, bon, anfèt, ekip la gen yon ide ki trè pozitif e, ebyen, nou vin deside pou aktivite a fèt. Ebyen, aktivite sa a, kite m di w, li te gen ladan l anpil jèn ki soti Santiago, ki soti Valpo. Donk, se yon aktivite ki te vrèman entèkiltirèl. Nou te gen yon espas kote pou timoun yo te jwe, ebyen, li te vrèman byen espas sa, li te vrèman nòmal, kote pou timoun yo te rilaks yo. Epi, kite m pale, anndan line-up aktivite sa, ebyen, te genyen Santiago Vodou, te gen Flor Delva, te genyen Ana Carolina, te genyen Flor Delva, si m di l deja, te gen Legendary Dance. Ebyen, sensèman, se te yon trè bèl aktivite kote moun yo te reponn prezan nan aktivite sa. M panse anpil moun te satisfè. E nou vle felisite ekip ki Valparaíso a, menm lè ekip lan li pa t debake an gran nonb, men genyen kèk zanmi pwòch, e nou espesyalman, m salye René, m salye Dop Teknoloji, an palan de DJ Fred, m salye tout ekip lan ki te deplase vrèman vin sipòte, tout ekip la nèg ki te deplase ki vin sipòte, menm lè yo te ban m ti blam mwen tou, men m asepte l, paske nèg yo toujou di Bazil, depi w ap fè yon aktivite oubyen gen yon aktivite ke w patisipe ladan l, fòk ou toujou mete nou, aktive nou plis, chita ansanm avèk nou, petèt pou nou ka rale plis kominote ki ap viv nan Valpo a ansanm avèk nou. Ebyen, pou nou kontinye, aktivite a li te vrèman, vrèman nice. Nou te genyen Lifèt Nelson ki te soti jis Temuco pou l te reponn prezan nan aktivite a pou te ban nou sipò. Nou di Lifèt Nelson mèsi anpil e nou di tout ekip la mèsi anpil. Ebyen, m panse ke m pa ta ka pale de aktivite a san ke mwen pa ban nou yon ekstrè kijan aktivite a li menm li te ye. Nou te gen chans reyalize kèk entèvyou ansanm avèk Flor Delva, Santiago Vodou, epi nou te genyen pastè, te gen yon pastè nan kominote Casablanca ki te fè ouvèti festival la pou nou, èske w konprann? E nou konnen nan yon festi entèkiltirèl, tout moun dwe konte, tout moun dwe enkli yo. Ebyen m pral kite nou swiv e kijan sa te ye nan Casablanca pou dezyèm edisyon festival Bandera Detrás de la Frontera. Mèsi paske w gade, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje l ansanm avèk yon lòt moun, pa bliye di nou kisa w panse tou nan dezyèm edisyon an, pou twazyèm edisyon ka pote plis chanjman. E pou moun ki t ap mande poukisa rara pa t disponib, e n ap gen chans pale sou li nan emisyon 3 vwa yon show. Nou konnen emisyon 3 vwa yon show ki pase chak lendi depi l fè 8 è di swa ansanm avèk Le Grand Basile e El Master epi tout atis promo san nou pa bliye e Hola Migrante e mèt enfòmasyon an nan emisyon sa. Mèsi tout moun. An nou swiv ansanm avèk mwen deklarasyon kèk e moun ki te pase nan mikwo Radyo Ann Pale Atis e Hola Migrante. Flore Delva, yon jèn ayisyèn ki ap evolye nan Chili e ki sot bay yon bèl pèfòmans. Se ekstrèmeman enpòtan pandan ke nou menm nou la pou nou konnen kijan l santi l jodi a ki se 18 me. Flore, bonswa e kòman w ye? Kòman w santi w? Bonswa Voz Migrante, bonswa Ann Pale Atis. Mwen kontan e m rejwi paske aprè midi a la, m two fyè dèske m se yon ayisyèn kanmenm. Epi nou sot kraze Casablanca, bon sa se yon plezi e se yon fyète kanmenm. Flore, e premye fwa se te nan vil Valparaíso, jodi a se nan Casablanca. E jodi a antanke jèn ayisyèn e ki nou konnen e ou sot bay 2 mòso la ki trase reyalite nou menm antanke imigran ki sot Ayiti e ki vin viv la. E jodi a antanke imigran kòman ou santi w e pa rapò a tout sa ki genyen yo? Pou m kòmanse, m te ka di okòmansman m pa t alèz. Kounye a m kòmanse alèz paske m adopte Chili kòm dezyèm peyi m. Antanke imigran, sa va. Flore, pou n pa pran anpil tan, m konnen ke gen anpil pwogram ayisyèn ki ap òganize. Men avan, kite n di w, kòman w twouve pakou w nan Miss Haiti in Chile a ki t ap òganize a? Ay! Cette question, je ne pourrais pas répondre. Bon, kanmenm, m oblije reponn. Pakou mwen nan Miss Haiti in Chile, se yon trè bèl eksperyans. Malgre ke m pa t gen kouwòn nan, men kanmenm, se yon trè bèl eksperyans. Aprendí mucho. Así ke n ap kontinye travay. Flore, pou moun k ap òganize anpil pwogram nan peyi Chili yo, e m konnen gen anpil pwogram ki òganize divès kote. E jodi a, Flore disponib pou ale nenpòt kote? Wi, Flore disponib pou tout kote, tout kote nèt. Se sa k bèl la, menm aletranje m ka ale. Anpil kòt kote m ka. Ebyen, nou pa gen pwoblèm, nou di Flore yon gran mèsi epi kontinye e vann nou epi kontinye pèfòme nan tout aktivite ki gen. Wi, n ap kontinye paske rèv nou se ale pi lwen. Rendez-vous au sommet. Mèsi Flore, se te yon plezi. Hola Migrante, Radio Ann Pale Atis depi Casablanca. Bueno, Santiago Vodou e nan e Casablanca ane pase yo te nan Santiago, yo te nan Valparaíso e nou kapab di se yon gwoup ki ap vann kilti ayisyèn nan. Men avan nou vle kòmanse jan n jwenn li an. E bonswa, kijan w ye? Mi nombre es Clemente. Kijan ou ye? Perdón. Mira, algo que yo veo, porque yo veo que usted se cantan en creol. Sí. Entonces, bueno, todavía no se hablan. Bueno, ya, ya. Mira, ¿cómo están y cómo se sientan hoy? Muy bien, muchísimas gracias en verdad por estar y muy felices por estar acá, haber podido mostrar algo que llevamos trabajando mucho rato y creo que esta era la instancia perfecta como para mostrar el trabajo que nosotros queríamos dar a conocer como esta música intercultural que nosotros hacemos. Así que muy agradecido por la oportunidad. Abelardo, m sot wè, m wè l deja e m rewè, m wè l yon lòt fwa ankò. E jodi a, nou p ap tèlman pran anpil non, men jis di nou kòman w santi w jodi a, 18 me. Mwen m santi se yon fyète pou mwen chak lè m wè nou tout Ayisyen reyini ansanm pou n ap leve drapo nou, pou n ap montre fyète nou, pou n ap montre nou kisa nou ye. M kontan anpil pou m la. E menm si lòt ane m pa ta, Santiago Vodou pa la, mwen m ap vini la pou m vin fete ansanm avèk nou. Kote l ap ye a, m ap la. Abelardo, lè w ap chante mizik sa yo, e sitou lè w ap chante Ginen yo, kisa w santi? Mwen, Pou byen di w, mwen ap fè mesaj la pase, m ap fè konnen sa nou ye a, nou ye menm an swa antanke Ayisyen. M ap montre sa nou ye a. M p ap kache, e m p ap benyen pou m kache non, m ap montre nou kisa nou ye antanke pèp. Li pa yon bagay ki fasil vann kilti ayisyèn nan sou yon lòt tèritwa. E jodi a ou menm, ki mesaj ou vle lanse a tout jèn ki yo menm ki wè ke se sa yo te kapab fè men yo santi yo ta yon ti jan yo sere tèt yo pou yo fè l? Sèl sa m ap di yo, depi kè w mande w yon bagay, fè l. Pa okipe sa moun ap di paske sa moun ap di a se bagay pa l. Men ou menm ou gentan konn sa w vle, ou gentan konn kisa ki anndan w ki vle montre avèk gran piblik la. Bonswa. Muy bien, gracias. Estamos muy felices, muy contentos de, como dijo Clemente, poder al fin haber compartido el resultado del trabajo que venimos haciendo hace varios años ya, pero el último año con mayor intensidad. Y de poder dar a conocer la cultura haitiana a través de la música, para inspirarnos, pues yo creo que son un ejemplo para el resto de Latinoamérica de coraje y la cultura vudú representa valores que queremos difundir, queremos que trascienda fronteras y que trascienda lenguajes e idiomas a través de la música. Así que estamos muy felices de haber podido compartir en esta fecha tan importante como es el Día de la Bandera con toda la comunidad haitiana. Les invitamos a que nos sigan en nuestras redes, Santiago Voodoo. Nos pueden encontrar en Instagram y nos pueden encontrar en YouTube, en Spotify, para que ya empiecen a compartir y a escuchar nuestra música, porque seguimos trabajando, se viene grabación, se viene un nuevo disco, que está centrado todo esto en un ritual vudú. Entonces estamos muy felices de poder al fin poder compartir lo que hemos hecho todo este último año. Catherine Flon, kòman w ye? Kòman w santi w jodi a avan tou? M pa menm bezwen mande w kòman w rele, men m tou ba w non w. E bon, kòm ou tou ban m non an, m pa menm bezwen di non m. E mwen santi m kontan e lè n ap fete 18 me, men mwen pa ta swete sèlman se nan peyi etranje yo sèlman pou kè nou kontan. E m ta swete lakay nou, se pa yon ti gwoup moun ki pou ap fete l, se tout Ayisyen an jeneral ki pou ap fete fèt drapo nou. E ane pase, vibe ane sa a, m wè li pi fò ke vibe ane pase a. Èske li pwobab oubyen li posib e an 2026, si tout fwa Santiago Vodou ta nan line-up la, li ta nan play, li ta nan lis la, èske nou kapab jwenn yon vibe ki pi fò toujou ke sa jodi a? Wi, mwen konnen n ap jwenn li. San m pa bezwen di nou pral travay sou sa, mwen deja konnen ke n ap jwenn plis vibe ke jodi a. Mèsi a nou tout e se yon plezi. Avelaldo, nou toujou konekte sou rezo yo e n ap kontinye konekte. N ap mande w swiv Santiago Vodou sou tout rezo yo. Pa bliye ke se Santiago Vodou. Jan w tande l ekri a, e ou menm Ayisyen, ou konnen kijan Vodou ekri, se VODOU epi Santiago. Mèsi, se te yon plezi. Hola Migrante, Radio Ann Pale Atis, depi Valparaíso. Vwala, nou ansanm avèk Legendary Dance e nou kapab wè ki apèn sot pèfòme e la ki bay yon bèl pèfòmans e mwen menm mwen trè sipri. Men li ekstrèmeman enpòtan pou nou menm pou nou e pale ansanm avèk youn ladan yo oubyen avèk yo ki ta dispoze pale. Bon, nou konnen medam yo pa renmen pale souvan fwa. Mesye dam, kòman nou ye, kòman nou santi nou avan? Ou kapab jis di nou kòman w santi w? Nou santi nou trè fyè e jodi a pou nou ka la e ke nou sot reprezante peyi nou valableman, nou trè fyè, tankou nou soti Santiago e nou la. E m gen sin ke se ta ou ki ta maestro a. Di nou non, kòman w santi w jodi a? E m konnen e anpil Ayisyen, Ayisyèn nan peyi Chili e plis konsantre sou travay, pa e vle pratike, pa vle e kenbe kilti yo. Men jodi a, gon bagay ou fè la menn ki ekstraòdinè. Alò m wè zonbi a rive. So mezanmi, bonswa tout moun, n ap salye e chak grenn moun k ap pral gade, tande. E nou menm vrèman, nou se yon gwoup de dans hip hop, men nan mitan nou tou, nou fè yon kolaborasyon avèk mesye dam sa yo ki danse fòlklò. Donk e jodi an la, se yon plezi pou nou. E sensèman, men mèt bagay yo, ou konprann? Donk e frè m, sensèman, pou yon dezyèm fwa, nou nan lakou an la, e sa fè nou plezi, paske nou sitado pou yon dezyèm fwa pou nou te vin bay yon lòt pèfòmans. Ane pase nou te fè l, donk ane sa ankò nou fè le max. Pa gen tan vrèman, men sakrifis yo anpil. Pou nou remèt sa nou remèt lan, sakrifis yo anpil. N ap kontinye fè l? E byen si ke wi, n ap kontinye. Tout kote yo rele nou? Tout kote nou, yo rele nou, donk nou disponib, depi yo vle, depi yo bezwen nou, nou la. Bon, menm lè m konnen medam yo pa renmen pale, men li t ap fè lèd pou m ta pale a de mesye yo pou m pa ta mande manbo a. Bon, bon, pou m pa ta mande, e kòman w santi w, e kòman w rele avan tou? Non pa m se Guirlène. Anpil moun konnen m sou non June. E kòman w santi w jodi a? Mwen santi m trè byen, mwen santi m nan po paske m ap fè sa ke m renmen, sa ke m toujou fè depi Ayiti jiska kounye a, byen ke m pa vrèman gen tan pou mwen fè sa, menm jan m te konn fè l Ayiti a, men m santi m nan po m. Menm ke n ap travay, nou pa vrèman gen tan pou nou repete, pou nou gwoupe nou, men nou aranje nou, nou bay sa ke nou ou wè nou bay, nou sot bay la. Ak tout nou menm, avèk yon fyète ke pou nou reprezante peyi nou. Menm lè li fè move tan, tan an pa bèl, men nou santi ke w ap swe. Sa travay la te difisil? Wi, anpil, ou konnen. Emosyon, anpil emosyon ap degaje. Mouvman yo, n ap toujou swe paske nou bay anpil enèji a tout nou menm, donk n ap toujou swe menm ke l fè bon tan. Nou prè pou nenpòt kote yo rele nou depi se Chili? Wi, nou prè, nou prè. Depi yon moun bezwen li kapab kontakte nou epi nou prè tout kote a. Nou pa ka kite, nou pa nan fè endiferan, ok. Kòman w ye e kòman w rele? Bonswa, m anfòm, mwen rele Naïm, m anfòm wi gras a Dye. Di nou non, kòman w santi w jodi a nan dezyèm edisyon festival Drapo dèyè baryè, jodi a 18 me, n ap selebre fèt drapo peyi Dayiti. Jodi a m santi m anfòm, m santi m fyè paske se yon fyète pou nou, pou nou reprezante drapo nou paske nou kite Ayiti lontan, si se sa nou ka bay nan peyi etranje a nou oblije bay li avèk tout fyète nou genyen antanke Ayisyen epi tou avèk tout pwisans, konfyans nou gen nan nou. Mèsi. Maestro, si yon moun ta vle kontakte nou, antre an kontak ansanm avè nou, yo ta ap fè yon aktivite, yon nenpòt aktivite nan Chili, paske nou konnen gen anpil aktivite migran ki fèt nan Chili. E kijan yo kapab kontakte nou? E nòmalman yo kapab kontakte nou sou nimewo dirèk oubyen WhatsApp. Donk nimewo an se 9 77 65 32 24 paske gen moun ki pa renmen itilize rezo sosyo vrèman. Epi si y ap swiv nou tou sou TikTok Angie Le Parisien epi sou Instagram tou Angie 250. Dakò, mèsi tout moun. 9 77. 9 77 65 32 24. 9 77 65 32 24. Se nimewo pou n konn kontakte ansanm avèk yo. Enben, fè yo grandi plis. Se kilti ayisyèn nan y ap reprezante. Mèsi. A la pwochèn. N ap kontinye. Babay.